m. Gen twa bagay sou telefòn nan fò esplike m. 1, do bòbòt la, se bwat la. Mitan tye a, se batri a. Tèt yoyo a, se sim nan. Mouda bouzen di chay, n ap chaje l voye l ale. S on fanm pa fè pitit. Konnen mouda l di chay, s on fanm pa fè pitit. Konnen mouda l di chay, do bòbòt la, se bwat la. Mitan tye a, se batri a. Tèt yoyo a, se sim nan. Mouda bouzen di chay, n ap chaje l voye l ale. S on fanm pral Sendomeng, sa m ap kite nan men w. M ap kite yon telefòn nan men w. Madanm mwen, rele m lòt rejyon w vle, madanm, madanm, wi madanm, taye, taye w. Mouda w pa lafimen, ou mèt taye l p ap gate tòl la. Hey! Mezanmi, bat bravo, bat bravo, bat bravo! Bat bravo! Bat bravo! Mezanmi, mesye sa yo, se yon reyèl plezi, fanatik mwen yo pral gade w la e y ap tande w avèk yon kè kontan paske lè nou te rive nan vèy la, ou te ba yo bon plezi. E si w pa gen telefòn? Bon, m pa gen telefòn non. M pa gen telefòn paske. Ou pa gen telefòn? M pa gen telefòn non. Ok, m pwomèt ou yon telefòn. Apre dimanch k ap vin la, nan lòt dimanch vin pran yon telefòn, m ap pote yon telefòn ba ou. Paske nan nivo w ye a, ou pa sou entènèt. Si w te sou entènèt, gen anpil moun ki te kapab kontakte w. Paske ou konn anpil bèl chante. Anpil, anpil. Anpil chante. Gen pi bèl toujou, tèlman m nan wout. Gen bagay ki pi bèl. Gen bagay ki pi bèl ke sa w bay la toujou. E pa vre? Wi. Ok. E si w ap, l ap posib, lè an lè, lè jou dimanch, nou ka rankontre pou nou fè yon ti lekòl konsa, pou w ap montre jèn ki pa konn chante yo chante. Wi, m ka vin fè repetisyon avèk timoun yo pou m montre yo kèk ti vwa. Ou ka vin fè ti repetisyon. Kòman w rele? Sa yo peyi a. Sa yo peyi a. Ok. E pèp la ap gade w la, lemond ap gade w. E bon, malgre m te di w m t ap ba w 200 dola pou w manje, 200 dola m wè l vrèman piti, men se li k sou mwen la pou lemoman, m pa gen kòb sou mwen. Pa gen pwoblèm. Ok? E vin pran 100 dola ba li pou mwen. On moun. Ok? Pa gen pwoblèm. E ba li 100 dola pou mwen. E 100 dola, i mèt dlo a bwè nan wout avè li. Lonje l ba li, lonje l ba li. Non, men l ap bay 100 dola. Ah, ba li, ba l 200 dola pou mwen, ok? Ok, pa pwoblèm, paske m gentan wè. E si w ka bay pèp la yon ti kal chante tou piti ankò, yon ti nouvo chante. Bon, monchè, m gentan pale avè moun yo, yo konprann kiyès m ye. Se Yeah, men, fanatik mwen yo poko konnen w. Bay yon lòt ti kal tou piti, non. Eh, bon. Eh. Alelouya. Poutèt yon gode diri, avèk yon ti glòs sou li, vakabon vini pou l touye m. Gad on wotè Bondye n ap sèvi, o Jewova. Gad on wotè bobo li ban mwen, Jewova. Vakabon bwè towo a magi pou l ka rache langèt mwen ye ti pou yon ti gode diri, yon ti glòs sou li. Yes! Vwala! Ok! On ti kal, on ti kal. E mesye sa yo, gen anpil moun ki te wè videyo la, kote lè m te lage l la, avèk manchèt la bò senti, ou t ap danse, ou t ap vole anlè, gen anpil moun ki poste w e ki renmen w. Jounen jodi a la, kisa ou t ap voye di fanatik sa yo ki poste w, ki renmen jan ke ou t ap danse a? Kisa w t ap voye di moun sa yo jounen jodi a ansanm avèk Leo TV? Sa m ta renmen voye di yo pou m toujou branche sou menm, pi byen toujou ke jan m ap branche a. Ok, e si w ta renmen fè yon ti chante, tankou pou tout ansyen atis yo, Vag Lavi, sitou Vag Lavi a li menm, li se yon moun li renmen moun ki bay plezi. E bon, anpil fanatik renmen w, yo te wè jan w t ap danse nan vèy nou t ale a, jan w t ap danse, jan w t ap vire nan mitan tout moun yo. E si w ta renmen pou w fè yon ti chante pou moun sa yo jounen jodi a la? Bon, jodi a la m ta renmen fè yon bon, tèlman ke m pa byen dispoze. Sa k pase w? Paske depi maten, m nan biwo, nou nan plede pale. Bon, wi, m nèg grangou. Bon, m pral fè w kado 200 dola pou manje. Bon, men antoulèka, sa pa t anyen, men m gen kèk ti chan ki konnen depi maten m te nan pale nan lòt fraz nan biwo a. Men m gen yon ti chan, m ta renmen travèse l ba yo. Enben, travèse l ba yo, y ap tande w la. Y an dirèk la, y ap tande w. Madanm mwen ale dimanch, l ale legliz, madanm mwen pa janm di kisa Labib te di dimanch la. Labib di tout bagay genyen pou chanje. Yon sèl bagay Ayiti ki pap ka chanje. Tout fanm nwa yo, tout vin awoze. Fanm ki te wouj yo, tout vin tounen grimèl. Yon sèl bagay ki pap ka chanje, sèl bobo nan mouda makomè m ki pap ka chanje. Wa wè kote, kwè yon chouk palmis yo mete l bò rivyè a, siklòn pa ka rache l. Èske nou wè vakabon ka rache devan yon fi? Non. Hein? Mezanmi bat bravo. Bat bravo. Bat bravo, bat bravo, bat bravo. Èske nou wè vakabon ka rache devan yon fi? Non, yo pa kapab. A ki bagay l ap rache la? Non, moun yo di yo pa tande chante a, fon ti chante ankò. Madanm mwen ale dimanch legliz, li pa rakonte kisa Labib te di legliz la. Labib di tout bagay genyen pou chanje. Yon sèl bagay Ayiti ki pap ka chanje. Tout fanm nwa yo, tout vin awose. Fanm ki te wouj yo, tout vin tounen grimèl. Yon sèl bagay ki pap ka chanje, sèl bobo nan mouda makomè m ki pa ka chanje. Wa wè kòkyèl, kwè yon chouk palmis yo mete l bò rivyè a, siklòn pa ka. Oh, wa wè kòkyèl, kwè yon chouk palmis yo mete l bò rivyè a, siklòn pa ka. Èske nou wè siklòn ka rache sa? Non, siklòn pa ka rache l. I gon chante fanatik mwen yo di yo renmen, lè w chante l de telefòn nan, ou di si m telefòn nan on bò, m pa raple m. Se sa, ok. Ok, fon ti chante l pou fanatik yo. Gen twa bagay sou telefòn nan, fò w esplike m. Gen twa bagay sou telefòn nan, fò w esplike m. 1, do bòbòt la, se bwat la. Mitan tchè a, se batri a. Tèt yoyo a, se sim nan. Mouda bouzen di chay, n ap chaje l voye l ale. S on fanm pa fè pitit. Konnen mouda l di chay, s on fanm pa fè pitit. Konnen mouda l di chay. Do bòbòt la, se bwat la. Mitan tchè a, se batri a. Tèt yoyo a, se sim nan. Mouda bouzen di chay, n ap chaje l voye l ale. S on fanm pral Sendomeng, sa m ap kite nan men w. M ap kite yon telefòn nan men w. Madanm mwen, rele m lòt jan w vle, madanm, madanm, wi madanm, taye, taye w. Mouda w pa ka fimen, ou mèt taye l p ap gate tòl lavi a. Hey! Mezanmi, bat bravo, bat bravo, bat bravo! Bat bravo! Bat bravo! Mezanmi, mesye sa yo, se yon reyèl plezi, fanatik mwen yo pral gade w la, e y ap tande w avèk yon kè kontan, paske lè nou te rive nan vèy la, ou te ba yo bon plezi. E si w pa gen telefòn? Bon.